Les Productions Lumière ak Jean Saïdel Saint-Il ap prezante w Chimen Danje. Dina, Dina, vini, vini, vin gade. Lolo voye yon voice. Sa w di m la? Mezanmi, sa k dwe pase la? Men mwen, men mwen Jackie, men mwen. Ale, fè vit, voice. Fè vit download. Vit, vit. Woy! Mezanmi, m ap kache mwen. M ap mouri. M ap mouri, Bondye. Bondye, sove nou non. Jackie! Wouch, Jackie, bat ou a pran dlo. Bat ou a pran dlo. Gras non Seyè. Chimen Danje, yon feyton radyofonik reyalize nan objektif pou sove lavi imigran ki chwazi move chimen pou antre ilegalman Ozetazini. Chimen Danje, Epizòd 9. Malgre chimen danje se yon eksperyans terib, akòz li konplike lavi imigran olye l amelyore l, travèse Kosta Rika pa t twò danjere pase sa avan yo. Menm lè se pa tout vwayajè yo ki te rive jwenn chans pou kontinye vwayaj la pou rezon sante ak pwoblèm lajan ki fini. Sepandan, lè yo rive nan peyi Nikaragwa, bagay yo rekòmanse konplike nan men yo. Paske nan peyi sila a, chak pa w fè, sitou si w ilegal, se yon veritab konba ak otorite imigrasyon yo ki trè souvan fè vwayajè klandesten yo monte yon kalvè. Konsa, pou evite agresyon, eksplwatasyon, prizon oubyen depòtasyon, mesyedam yo te evite pran chimen nòmal la e prefere pran chimen raje, rak bwa, jaden prive ak lakou moun, sa ki parèt pafwa trè danjere, kote yo ka sibi asasina, vòl ak vyòl, epitou swaf dlo, fatig ak tout kalte traka. Menm lè Lolo ap eseye kache fanmi l ak zanmi l vrè reyalite vwayaj la, li toujou pwofite kominike ak yo chak fwa l jwenn okazyon wifi oubyen entènèt. Kòm Nikaragwa ofri posibilite sa a ak vwayajè yo, Lolo pwofite fè kèk kout fil pou pale ak fanmi l yo Ayiti epi pwofite tande Tati Love Ozetazini. Sara, se nan kè m pou ta ye pou wè jan m kontan pou sim telefòn sa m jwenn achte a. M tèlman swaf tande manmi m a papi m. Se kòmsi m te gen plizyè semèn wi depi m pa tande yo. Mwen menm tou wi Lolo. Sonsonn li menm li san sousi. Yon sèl pawòl ki toujou nan bouch li, vire tounen. O m grangou, m fatige. Moun nan pa ankourajan ditou non Lolo. O! Pitit, m pa konn depi kilè m pale a granmoun yo tande. Kite m eseye rele manmi m. M pa konn sa w genyen a Sonsonn sa a. Tann genyen. Lolo? Lolo? Alo? Alo, manmi cheri? Alo, Lolo? Oh, Lolo, pitit gason m. Mete telefòn nan sou. Sèl gran kè m nan. Kòman w ye? Mete telefòn nan sou spikè pou papi ka tande. Nou byen, e ou menm man? Kòman w santi w? Alo, gason m, Lolo, ou anfòm? Ou prèske rive? Mwen Nikaragwa wi kounye a. Oh, pitit, kite m pale a Lolo non. Ou tankou m se te entèwonp ou menm nan. Wi Lo, ou byen pitit mwen? Nou byen, e ou menm man? N ap avanse wi, tan byen ke mal. Kòman w fè pitit mwen? Kòman w degaje w? Alo pa. Kòman w viv? Nou oke wi, kòman w ye pa cheri? Kiki, m ap fè w deplase tande. Wi Lo, papa w wi k ap twouble m. Di m non gason m, ou manje pitit mwen? Kijan w dòmi menm? Pase a ou anpil! Fò m di w manmi, nou degaje nou tan byen ke mal. Jan n kapab. Pa gen bwòdè manmi. Kote n jwenn nou dòmi? Oh adye Lolo, ou fè kè m fè m mal. Men n ap avanse wi, avèk anpil lafwa. M kwè n ap rive an byen kanmenm. M te vle fè w tande vwa m pou lespri w ka poze. Mwen anfòm wi malgre tou manmi. Paske fò m di w man, priyorite nou pou kounye a se fè kou n konnen paske kanmenm fòk nou rantre Etazini. Manmi, papi, nou mèt pran kouraj. Granmèt la vivan. M pa ka rete anpil non, sitou m pa prèske pale a Tati Love menm. Babay gason mwen, m kontan tande w. Pridans wi Lolo, pa manje nan men moun ou pa konnen non. Lolo, ou gentan ale? Ah, m fenk kòmanse ap pale a timoun nan. M ale. M M te kontan tande w manmi cheri. Di papi m ale. Enben oke. M konprann sa Lo. Sa k genyen w a fè m konnen pitanm. Bizou. Bizou cheri. Love you. Mwah. Chimen danje pa bay ni twòp tan, ni twòp posiblite pou kominike, se pou sa lè w resi jwenn li an, pwofite. Se rezon sa ki pouse Lolo kominike ak tout moun li jwenn posiblite, paske non sèlman li pa fè sa souvan, men li pa konn kilè l a ka fè sa ankò. Konsa, li te enpòtan pou li pou pase Tati Love yon ti kout fil. Hello. Alo, alo Tati cheri. Lolo, kòman w ye pitit gason m? Bonswa Tati, nou la wi ou konnen, bagay yo pa fasil menm non. Depi lè vwayaj la kòmanse a, nou pa janm gen chans pale non. Se mesaj sèlman m resevwa. Depi lè nou fin kite Pòtoprens lan pou jouk jounen jodi an, se anpil tèt chaje wi Tati. Chak kote nou rive, pwoblèm pi rèd. M pa t panse bagay yo se konsa yo te ye non Tati. Ti nèg wè wi, ti nèg pase wi. Lolo, m pa kache di w, m cho m frèt. Ban m nouvèl ou non pitit gason m. Kè m pa poze ditou ditou. Kè m ap sote, m pè pou malè pa rive w. Men ou konnen, nou gentan la deja. N ap kontinye jouk nou rive. Antouka, n ap vanse. Ou menm bò kote pa w Tati, voye priyè monte. Aktyèlman la, m vrèman enkyè. Now, kote w ye? Nou Nikaragwa pou kounye a la. Lolo, Ok, Nikaragwa. Ah, ah, ou pi pre ke pi lwen. So, n ap priye, n ap kontinye priye. Lolo, pou m byen di w, se avè w m premye fè eksperyans sa. M tèlman apresye w, tèlman vle leve w atè a, malerezman, m te manke enfòme. Yo te di m bagay yo pa t ap fasil, men pran kouraj, pitit gason, God la vivan, l ap mennen w ban mwen. An pasan Tati, tout bagay pare nan chanm mwen an? Gen tele, gen wifi, gen tout lòt bagay? Ou konn Tati, ou konnen nou la, se ou m ap tann la. Non sèlman m gentan tcheke travay pou ou, gen moun k ap tann ou tou pou zafè rezidans. Bèl ti dam wi, li fenk divòse la. Oh! Tati? Hum! Enben Tati, m ap kite w wi. Lè a rive pou m ta pran wout la. N a gentan pale plis. Ok gason m, sa k genyen fè m konnen. So, si w gen nesesite money, Di mwen pou m konn kijan m ka ede w. Priye pou nou Tati. Si m bloke, m a rele w. M konnen w prese anpil, donk ou mèt ekri m. Tati w love ou anpil. Nevo renmen w anpil Tati cheri. Bizou. Mwah. Kominike ak fanmi, ak zanmi sitou nan mòd vwayaj difisil sa yo, se yon gwo soulajman. Se te prèske parèy ak yon swaf dlo anba solèy midi. Se konsa vwayajè yo reprann pelerinaj la. Jan nou te deja di w, chimen Nikaragwa fè pè anpil, li bay anpil kè sote, paske l gen anpil pikan kwenna, anpil pyèj, anpil obstak. Se tout yon kalvè. Lolo, kisa n ap fè pitit? Oo, m swaf rive. M vrèman pa ka sipòte sitiyasyon sa ankò non. Woy, m enkonfòtab. M santi m vle dekouraje wi. Epi m toujou gen yon vye presantiman. Kòmsi gen yon bagay ki pral rive wi. Ayayayayay, Sara. Swa pozitif cheri. Se maten an n ap atake Nikaragwa. Okontrè, se kouraj pou ta ban nou. Rele sou kò w non ti pitit. Delivrans nou pa lwen. Nou pi pre rèv nou. Men ban m al mouye tèt mwen non. M santi tèt mwen cho ankò wi mezanmi. M vrèman enkonfòtab. M pa santi m nan po m menm. Rele sou kò w, rele sou kò w. M santi m dwòl. M pa. E kote nou, kote nou, kote nou? E men moun yo prè wi, moun yo prè wi, se nou y ap tann. Se nou y ap tann. Degaje nou, ann ale, degaje nou. Sonson pa vin fè tèt mwen pi cho ke jan l ye a tande. Derape, ann ale. Pa vin fè tèt mwen pi cho. Oh oh. Lolo, Sara, Sonsonn ak lòt konpayon yo, Ayisyen tankou etranje, reprann pèlerinaj yo e sa pa t pran tan pou yo te kòmanse monte sou resif paske chak pa yon migran fè nan wout nòmal la se fouy, se enspeksyon, arestasyon, se gwo presyon. Sepandan, gid yo montre ke yo se de vrè maton nan zafè rakèt pou fè migran ilegal rive Etazini. Konsa, yo pase pa wout pa bwa, y al sòti devan yon gwo rivyè byen fon, chaje ak pwason mechan, sèpan, ti bèt pwazon ak anpil lòt ti bèt nan dlo ki p ap ezite pike nenpòt moun depi yo jennen. Antouka, sa k ka naje naje, sa k ka pran pipirit, sa yo rele nan franse rado a, pran rado. Senpman, lavi w pa sou kont pèsonn. Lolo, sa m ap gad la? Kouman n ap fè travèse rivyè sa? Bon, mezanmi, bagay yo yon ti jan konplike wi nan men n la. Fòk nou ta chwazi rapid ki mwayen n ap fè pou n travèse. Nou pa wè kantite moun mesye a gen pou ede travèse? M pa prale non. Men kisa n ap fè? M ap rete agoch, Sonson ap rete adwat, e pou ou menm Sara, monte sou pipirit la. Mwen menm? Hey! Sa w di a, se sa wi Lolo. Sa w di a se sa. Ann fè l konsa non. Sèlman Lolo, sa m genyen se sou kont ou wi. Si se pou sa mwen a m deja rete. Se pa janm pè plenyen. M pa konn naje kon w pale la Sonsonn. M pa konn naje e m p ap monte bagay danje sa. Ou pa tande gid yo di chaje vye bèt tout kalte anba dlo sa? Se chans wi nou pral pran. Enben. Pa gen anyen ki asire non. E pou bagay sa k ap sekwe a, m pè pou m pa tonbe nan dlo sa mwen menm. Alò pou l pa sekwe? Lolo, se pa volonte m pa genyen non. Men m pè anpil. Lespri m pa poze menm. Sitou ak vye rèv m ap plede fè sa yo. Jan w ap fè vye rèv? Se kòmsi m wè lanmò anfas wi. Di m kisa pou m fè non Lolo, di m kisa pou m fè non. Ah Sara, ah Sara, ok. Enben ok, e ann ale non, nou pa gen lechwa. Ann ale, nou pa gen lechwa. Monte, monte. Chòy di chòy fèt, mesyedam yo anbake, Sara anlè, gason nan dlo, y ap avanse. Se konsa, nan bat kò Sara, lapèrès pran li, la menm, Lolo pèdi ekilib li, epi li lache rado a pou l ka pran kab li, rado a panche, Sara plonje, jenn gason yo oblije fè manèv ak konkou gid yo. Lolo! Lolo! Apa w lage m? Sonsonn m ap tonbe wi! Mwen tonbe! Sonsonn kenbe! Sove m! Pran men m anmwey! Kenbe Sonsonn! Pran men m, pran men m! Mezanmi, m pase men m pa wè l nan dlo a non. Sonsonn plonje non, ou pi fò nan naje. Gèt men m nan! M santi m manyen, m santi m manyen yon moun wi la. M santi m manyen yon moun. M santi m manyen yon moun. Genlè se Sara. Wi, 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 se li menm, se li menm. Se li menm. Lolo li la. Li la, Lolo, wi. Vin ede, vin ede m non, vin ede m non. Nou pran l, nou pran l. Vin ede m non. Nou pran l. Gad yon mirak, mezanmi! Sara vivan. Ooh, Sara vivan. Ah, mezanmi, gade ki jan nèg yo pèdi Sara la. Mesye, sa m t ap fè? Bon. Ou wè fanm sa a? Woy! Woy, mwen pike! Mwen pike, mwen pike! Mwen di nou non! Ay, mwen pike! L ap fè mal anpil wi! Mwen pike nan do m! Lolo! Rele Miss Natacha non! Dan m ap manje m wi, l ap grate m! O non! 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 Poukisa mwen, papa? Poukisa mwen? Sara, Sara, fon ti kalme w. Fon ti kalme w. Rete la. E Sonsonn, ret avè l la. Ban m al dèyè mis lan. Kote l souple? Ok, ok, m wè l. Mis! Mis! Vini! Nou bezwen èd ou! Sa k pase menm? Mis! Mis, fè sa w kapab pou pran swen l pou mwen. Sa k genyen? Li te tonbe nan rivyè a e ta sanble gon bagay ki pike l. Kiyès sa? Se pa Sara? Kounye a l genlè gen gwo doulè wi, mis. Sa w santi menm, Sara? Mis! M ap mouri! M ap mouri, mis! Pran kè, Sara. Pa kite m mouri la non, mis mwen cheri a. Ou p ap mouri, ou p ap mouri. Mezanmi! Gade kote m vin pèdi lavi m la. Anmwey! A, Sara! Non, mis. M pa ka sipòte doulè a ankò non. Sara, Sara. Mwen santi m prale. Non, non. M ale. Ouvè je w, ouvè je w. Ouvè je w. Sara, ou pa ka fè m fè sa, Sara. M ale. Les Productions Lumière ak Jean Saïdel Saint-Il sot prezante w Chimen Danje. Senarist Jean Saïdel Saint-Il ak Gerline Jean-Claude. Naratè Sony Lamar Joseph. Nan wòl Lolo, Jean Saïdel Saint-Il. Sarah, Naomi Leconte. Man Dodo, Gerline Jean-Claude Saint-Il. Pè Kiki, Amos Hyacinthe. Tati Love, Jenny Cassandra Estinville. Sonson, Benito Cétout. Miss Natacha, Jenny Cassandra. Prise de son, montage, mixage, Benito Cétout ak Amos Hyacinthe. Musique, Kenz Jerlensky Saint-Il, avec la participation de Donald Toussaint et Nostali Louis-Jean. Réalisation, les Productions Lumière ak Jean Saïdel Saint-Il.